Biye kon te mal kalkile, dam sa wap gade la li rele dal ya. La jistis nan peyi les Etats-Unis d'Amerik kondanel pou l'pase 20 l'anen a prizon. Apre ma ril te fin transfere tout biye ak l'ajan sou nol pou l'pat peye yon fre restitisyon la polis ki te arete ma ria pou zafè drog. Ebyen dam sa tap pral peye yon tiye agaj pou elimine ma ria. Ebyen freze se bien eme ou pral sezi tan dey. Ki sak pase nan dosye ya, komadam nan pral pran kode. Genèf ansem avek, jè pep fè dekabès sou moun tana ansem avek gouvernement a riel la, ki ge plis pase de zan depi, yu ap promene monte de san, yu ap chèche antote. Ebyen frèze, sè bien eme, so sotan de a jè pep, genèf mette not de yo, e non selman sa tou nan not si la, barbekyou ansem avek iska fè grosèman devan bon dieu. nous parlons beaucoup de détails. à il y a même gros sitting est organisé par diverses journalistes dans Pétionville pour exiger la libération Pierre Louis au pont 27 jours, depuis Bandit Kidnappel, et ta centelle, pas si détérioré. Eh bien, madame, Niki Semari, Lucie Bonhomme, t'es parlé, dans micro la presse, et au galta des déclarations, là. Moi, invité, au chez Zouchita, pour qu'aux hommes, il faut pas rentrer la caisse, où c'est un plaisir. Tout ça, on a bon petit mamite, sans retirer et sans mettre. Bonjour, bonsoir tout le monde qui est Encore une fois, merci. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Merci pour fidélité et patience. Ou. Merci parce que vous like. Merci parce que vous abonnez et merci parce que vous partagez vidéo. Ça fait nous plaisir en pile. Encore une fois, si vous tomber sous sou chanel là, Pas pas à activer la active cloche de notification pour ne pou pas rater aucune vidéo. amis pas au fou. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye e kont sa ki se te yon blan kap ni chede yon blak. Mersi a chak fanatik ki te komante, repons lanse du fe ak chodye. An nou pati kri krak pou nou vok kont nou genye. Fon leve wap mwen pou wè botem, fon leve wap mwen pou wè botem. Pa esite ki te eleman de repons pa ou la nan komante la. Sa ap fè nou. Jè e malkal kile, se ka dam sa fraze se so byen eme kirele dal ya. Menan la vi gont si poveb kreol ki di, pa jom jete chodye izè pou chodye nef. Menan matmozèl se mensyè, foton sa wap gade la, mensyè sa rele Mike DiPelito, ebyen li genyen 36 lani. Misye ap vive nan peyi les Etats-Unis d'Amerik, nan Etat Floride. Misye tap vive la ka e li ansam avek madam ni. E pwi, padan wiken mpase yo, dam nan te genyen pou lta l travay, lap deplase kite misye nan ka e la. E mi wiken sa, dam nan deplase pou lta l travay la, li getan senti li pa ka vive pou kont li, fwa l jenon kote pou l konekte apare li. Donk, sanpe di tanpe pa isye, rapidman li komanse cheshe, yon ti mou bout pou mete bok kote l, pou l pase ti tan, pou l jete d lo, pa da madame ni pala, i geta soufe adilte. Ebyen, madame, mademoiselles et messieurs, pa da absense madame ni, mi sièp ral tombe sou dam sa wap gade la. Gen si ge gen sa, ki rele dalia. Ebyen, yo semen pa da absense madame nan, li geta remplase l pa boubout sa, e boubout la bali plesi. E ou konen, ganti profep kriol ki di, tout nouvo, tout douz. Donk, mbakache di ou, wap pedi tetou, wap lage degi don san kampe. Pase ke, sa fe lontan ou tap vivan seman vek uh, yon cheri gede aksyon, gede poz ou padjwen, donk lor kontran seman vek nouvel sa, a mbakache di ou, wap lage. Ebyen, eh mdam, mwazel, zemesye, pande mdam ni nan travay, li mem la pren plezil, dam nan te komanse kompran misye vin bizar. E retounen l retounen nan kaela, kek semen apre, li pralman de fi a divos telman l geton damou nouvel boubout li jwen nan. Rapidman franse se bieneme, li pralman de lot nouvel menaj la, men li li fiyanse ansan avel. Fiyanse li fiyanse, franse se bieneme, dali a li menm, montre misye li gen menm lan moun genyen pou li a. Sa vezi se demoun ki fouk. Se demoun ki pre youn pou tire wach nan lanmen pou lot, pre pou mouri pou lot, tel mayot ap eksprime lanmou yo. Mi si arive nou kafou la pose tet li kesyon, koman te fe al marye ansanm avek lot fom nan? Pou ki sal pa tou kwa za fom sa? Ebyen frez e se bien eme, apre kek semen fiyansay yo deside al pase vakans ansanm. Me avon mem vakans lan te lanse, Donk, si ou fiyanse ansama vek yo moun, apro fin renkontrel kek semen, Dalia pral monte sou internet, la p komanse fè de ou chèche sou Mike. Nan chèche, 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 pe pa yisyen, kom ou konen dosye la jistis, al etranje, se pa mem jan, ansama vek la Kaipan. Donk, li pral dekouvri dosye Mike, ke Mike te arete nan Filadelfia, E yo te kondanel pou l'passe set mwa prison pou yon dosye fraude fiskal. E le la polis te arete la, yo te arete la nan dosye drog. La ke l fin dekouvri dosye sa sou Mike, anye pat chanje la ka e li. Lan mwa pat chanje pou Mike. O kontre, li tombe da mou pi red doujou. Man se telman montre Mike ke li remel, se li menm anko ki pral ede neg la. transfere tout l'ajan l'genyen sou kontan bak pal, kay ke l'genyen sou non pal, yon fason, frèze sè, bien eme, pou misye pa posede an enyen juridikman. Sa pral pèmet Mike pou l'pa peye okèn restitisyon li te doè peye a koz kodanasyon pou fwod. Hm. Donk, frèze sè, dim bien, yon fèm ki pose yon aksyon kon sa, Yo fèm mk ap protej yo kon sa. Adè nou ki prè pou l fè gwo gwo bout magou yisa ansan ma vò. Ou palpe l etal ajan. Ha fèm sa son fèm gidamou. Ebyen fè se se bien eme. Se, se kod la bay neg la. Piske li gen plol deye tet li. Donk apre yo fin fè tout aksyon sa yo. Koup la deside ale en vakans. Fè se se bien eme. Ale yo ale en vakans. Yo desen nan yon otel pou kek jou. E pi la polis pral debake nan hotel la. Le la polis debake, la polis di Mike konsa ke yo resevwa yon koutfil anonim. E apel sa di, la bvan doog. El gen doog nan masin ni. Mike di no, mwen pa gen doog no, chef yo. Yo ale nan masin Mike, yo fouye masin nan de la tet opye, yo vini ansem avèk an pakèt materyèl pou testè, yo pa jwen okèn drog pe pa isye. Sa fini. De semen apre, dalya ansem avèk Mike, kontsinyè apjoui vakansyo, la polis re-debake ankon nan espas kote yo iya. Yo di Mike, nou resevwa yo apel anonim ki fè konè anonim. ge drog ki nan kaout chou ma chine wan. Mike di no, mwen pa nan dosye drog, e frese se bien eme, polisye yo ale, yo al fouye ma chine, efektiveman, yo jwen niti sachet pout blanche lan, nan yon boate sigaret. Me sa ki te paret etonan se ke, le yo fin jwen niti sachet a frese se bien eme, yo prel me polisye yo pa arete Mike. Yo kite lansam avek fya. Me, polisi yo get an sispek, apel anonim sa yo kap ple de pase-pase. Se petet kapab yo moun kap eseye pyeje Mike. Donk, apel anonim yo, foy yo kone ki kote yo soti tou, avan men yo chwazi mette tip sa an bakod. Ebyen frese se so bieneme, la polis pati ala wecheche moun ki deye apel anonim sa. E se lè sa, yo pral dekouvri se dal ya. Fon ki ansama vek Mike, kap byen pase, kap pran plezi, kap jwi vakans. E mi franse se, se lè ke dam nan wè, la polis vini mal gre ojwen ti sa chèp ou dla, yo pa arete neg la, e byen, dam nan pral leve nan demè, li gon bon zanmin, jan wap gade imaj sa, Li rele Zanmiyan, li di Zanmiyan li ge bezwen la an yojans. Yo pren randevou, freze se bieneme, yo al renkontre nan yon stasyon servis. Le ke yo renkontre nan stasyon servis la, li pale ansama vek Zanmiyan, e Zanmiyan sa, se pa nepot ki Zanmiyan, se yon ansyen bouboute demwazel la, Lè ke lè tan san mavel, se yon fòm misye remè an pil, ki pa jèm refuze man zè an yè. E bie dalè ap pral di misye konsa, mwen bezwen yon tiye agaj. E glamandè lè pou fè ki sa? Mwen bezwen yon tiye agaj, pou ke mwen kapab disparet marim. Tade bie wè? Oui? Ou re lè eksou ou dil konsa, ou bezwen yon tiye agaj, pou ke ou kapab dispare moun ki nan vi ou la. Ebyen, ek zbou bout la chita, li finitande tout sa dal yadi, apre sa, li di, ah, mbra le, mbra le reflechi, epi map fokone, eske map kapab edi ou. Ebyen, franse se so bieneme, misye ale vre, kek jou apre, li pral pase yon kout fil pou le rele dal yadi, pou l di l kon sa, ebyen, mwen jwen moun nan pou ouwi, nan de jou, la bge pou l renkontre ansan ma ven ou. Pou ke ou kapab planifiye ansan ma ven, et setera, mwen deside ede ou. Dali a di, ok, pa gen problem, mwesi mwoko. Efektivman, franse se bien eme, de jou apre, pandan dali a rete chita, yo te lakay yo, pwiske yo te geta soti an vakans, ebyen, Gon mesaj ki pral monte sou telefon. Le mesaj la monte, nan mesaj sa, li di, me ki kote map tan nou, me ki kote machin mwen pakin, me ki koule et setera. Vini pou n diskite. E rapidman, dal ya deplase li kite la kae li, li pral renkontre ansan avèk, siye agaj la. Le lkwaze ansan avèk moun nan, li wè se yon enkoni. Donk, Li di, mwen la pou yon servis biye determine. Li monte an de maschine, epi yo komanse pale. Le yo komanse pale, franse se bieneme, dam nan ap eksplike tout aktivite mari l fe paday yon jounen, akil el leve, akil el konsoti. Yon fason pou plan kapab biye monte. Le ke l fin bayi tout detay sou negla, epi kounya la, e kou franse se bieneme, yo pral fe priy. Le ou fin fè pri, tiye agaj la, egzijel pou ke li bali mwak siye kob, e le komisyon fin akompli, la bali res la jan. Hmm, woukwa se koze? San fè pale apil, dalia aksepte bay mwak siye kob pou misyon. E pi franse se bien eme, apre ou fin diskite, dam nan pral vire pou lale, Eleman l'peye pou touye Marie la. Eleman pral pose l'gren kèsyon sa. Le di l kon sa. Eske ou sur vreman ou vle touye Mike? Eske ou sur ou vle touye Marie ou? San ezite frè se se, san gratte tèt, li repon woui, em sèten a 5.000%. Eleman di l okè, okay. li de son machin nan li alè. Jè yon te planifiè, jou Mike pral mouriè, ebyen, eh dalè alè vebyen bonè, frese sebyen emè, li, se li metè radispo sou li, li deside al fè spo jou sa. Fè la al fè spo, e kitè neg la lakay, de zè tè apre, le la prentre lakay li, Et eh bien en rentrée Kaela, la police envahie, machine la police, ambulance, pion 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 pion, a pas qu'à comprendre. Et eh bien elle arrivait devant la Kaela, il lui ouais dans la coupe la même policier, il est brallement de les, il brallement de sac passer qui problème qui gagnait. Et c'est là frère c'est ça bien aimé, la police bral annonce elle, t'es un fusillade qui fait la zone. malheureusement Marie ou mouru. Otomatikman dam sa pral pete rel. Men tout la kriye frese se bieneme li lage kol nan brayon polisye pa chan mgon goud lo ki soti nan jel. Bon, le polisye ou fina non se ou ke mari ou mouri, nou kon konman poses yo ye, yo akompanyye ou pou ale aveyo nan komisarya pou ke alpaso yon interrogatoa obligatoa. Kit ou te implike ou pa, fok ke ou ale alpase yo. tes interogatoa obligatoa sa. E mi bi frasesa bineme, dabitid nou kon konman sal yo prezante. Ou chita, epi ofisya pozo kesyon, goun moun kap ekri, epi goun tab nan sal. Ka goun poubel nan sal la, moun pap joun apil bagay. Padan le chita, sou tab la, epi ofisya ap intero jel. Ofisya pral boze l gren kesyon sa, eske Mike te genye enmik? Aske son fizyad ki fet, son moun ki mouri. Yo madel, eske Mike te genye enmi. Rapid men frese se bieneme, li tap ray bayi plizye non. E nou sa yo li bayi, nou yo biza. Chef la dil, ok, stop, lese tombe. E pi koun ya la, li pral mande yon lot sou ofisye pou ke yo vini ansan avek prezime asasin. Et eh bien c'est là ça pendant le chita dans la salle là Dalia Brawoe mon nité bay moitié l'argent pour te touiller Marie Ils yo entrer ensemble avec elle dans salle la, là la. Officier policier a gardé Dalia l'a regardé élément eh et puis il posait aux questions est-ce que nous youne connent l'autre Dalia dit non le pas reconnaître monsieur ça mais si a dit non tout le pas reconnaître Dalia ni en pet ni en Lè ke yo yon fin di yo pa rekonet lot, chef la di pa gen problem, ou mè soti ansama vek prezime ya, al mè tel na poutou. Lè ke yo fin soti ansama vek eleman, epi ofisye a gade dali ananje, li di lè kon sa, wap pran prizon? Dam nan di, oh, mè pou ki sa? Mè pa komet okèn krim ofisye, pou ki sa ou di mè pran prizon? A to, ou pensez-vous que je suis marié et que je suis la cause de la mol? non skandal, e rapidman, aime, il commence à faire scandale frère et et rapidement frère et bien aimé officier abral dit moun ou t'es engagé pour t'étoyer mari ou là l'issé un policier infiltré il saisi il dit comment ça t'es engagé moun pour t'étoyer mari et bien c'est dans moment ça frère et bien aimé Ofisya pral rale videyo, li di gade sa. Sa se jou te renkontre ansam avèk misye. Ou te nan machin, le kote ap bali la jame, kote nou ta planifiye ansam. E nou ge plis prev toujou si ou kontinye ap ple de. Donk, prase so a bien eme sak pase. Zanmi ke li te rele le. pou l te dil konsa li bezon tiye agaj la, eks mou bout li ya, depi lè ke l te finre lè misye li dil sa, ebyen misye li mèm ki sal fè se denonse l tal denonseman zè nan la polis, e la polis li mèm pral montè kouwa pou praman zè, La polis pral monte kou a 1, 2, 3, 4, voye yon tiye agaj ki pa tiye agaj vreman pou ke yo kapab ki beman zem mare l meton kote. Ebyen, se le sa, polisi aprel eksplike dalye, se ke, le ke l te fin dizan mi an l bezon tiye agaj, misi te debake nan la polis, li te fin denonse l. E apre, li te fin denonse l, Ki sa ki pral pase, yo te monton polisye pou li, roye al jwen ni, jan ke le te mande ya. Donk, li bayi misyon. Eh. E, moun sa ou sot gade la, se avel ou te chita nan masin nan dap diskite, se pa yon tiye agaj, men o kontre, se yon polisye misye ye. Donk, franse se bieneme, dam nan komanse tremble, i baka komprende nan ki komplo lbran. E se menm moman, padan ke lap MMMM, polisye a di, fel entre. Men padan li di fel entre a, li pa kone, dam nan pa kone kiyes. Yo di fel entre a, si se mouni te peye a, si se maril. E ben se menm moman, fransese, se bieneme, Mike li menm, li pral paret nan sal la. Le l paret nan sal la, Mike pral pose dali a kesyon. Li madel a ki kouraj pou fè yon aksyon kon sa? Apre tout bel mouman nou fin passe ansam. Lè e jan kem fò konfians. E poutan se ou menm ki monte konplo anko pou fè ki sa pou tou yem. Donk rapidman freze se bien eme dam nan pral peterel pou de bon. Donk nou konen. Lè e jan la jistis nan peyi al etranje mache. La jistis pral deside sou dosye dal ya e kondanel pou l'passe 20 lane prison. E rozman, ansyen bou bout la tal denonsen mamzèl, sinon nan mou mou ma pali ansenm avèk ou la, se ke Mike tap getan ambate, e Zol tap getan bon pou fe bouton. Sa ki pase, surman, eleman sa a kite ansyen menaj li. Li te dil edel le chache moun pou touye Maria, mi siye se metel metel nan pozisyon a, pou li diket. <laughs> si se mwen menm ki te Maril, Sa ve di lal tap chèchon lot ekstou pou ditouyèm. O oh, li a mal fon krim kon sa pase ke si bagay la mal pase yo ap wèl te an kontak an sa madèm. Yo ap wèl se mwen mèm ki te ale chèchè moun bou li. Ma pren kod. Mou ka pase vim nan brison. Mou pa pren lantre nan bagay kon sa. Preferèm denonse l. Dok, mèdam, mwazèlzè, mèsyè, eroèzman, elemantale denonse Mike pa mouri. Men Mike tou tap pren la mòa nan krip yali ou fond des autres dans le pays, c'est paye dégager, payer des autres là. Dégager, payer des autres là. Donc, il y a des gens qui viennent, qui font un off, ou oui. Oui, ou regardez-nous, off, il faut vraiment un avantage. Ou il y a des gens qui battent pour me pour qui po pas, po, a les rapidement. E Kou deye api di, donk apre aksyon sa, sureman Mike al reflechi pou l diket, pou ki sa mte divorse, ansema vek premye madam mwen. Dam nan tou ki fe kwa, ap diket, me sa te pram ki fe m dal fon aksyon kon sa. E gen an pil neg, ki pase kon sa, gen an pil fom ki pase kon sa, si tou nan peyi al etranje. Gen den moun ki genye an pil biye, moun nan pa travay ansema vo pou l dey do fanyen. ou contre ou à parler ensemble avec nous venons arriver rêmés. Gonchon ouais à n'a fait sacrifice pour nous dire marier seulement. Depuis nous fin marier la discussion pété parce qu'elle connaît. Depuis discussion pété. Nous pas capables de rester connecté encore. Nous avons tellement de problèmes jusqu'à ce qu'on demande le divorce et puis pour nous séparer 50-50. Il y tout pour marier ensemble avec E bi pou l'fonjan pou l'elimino pou tout sa te posede ret pou li. An tou ka mesye, leke nou gonti fom nan menou, pran swen l. Pa jete chodye Ize pou chodye nef. Bel fom se bel male, apran pran swen madam nou. Yon fom ki fe vi la pa se mize ansan ma vò, pran swen l nou, ankadre l. Sou santi ke dam nan konjon la ge kol, rel aprel. Prentan san mavel, batmizan san mavel pou jiska sko ou metel nan nivou ko bezwen. Men pa voel jete al pou lot pasko pa konin ki kou, la vi se repou. E gonti profep kreol ki di, kote ki gen kou, pa ge chen. Madame, mademoiselles et messieurs, madem, madem, insolite nou pou jounen jodi ya. <laughs> hey hey! ! La polis nasyonal pre gote disposisyon pou mete sekurite nan peyi ya Ne yo koken chen mariage, populasyon ak la polis fe Yo lanse operasyon wakale wak maman Gaye kakabadi ah. Mwen chè tsou yo Li tè lè, li tè tan Pou revolisyon la gen Kade mwen kalè, wè chè mwen nan